Ban m fòs, kouraj, Senyè Dye, Dye Toupwisan. Piga w fache non, paske se kilòt la mete nan tèt mwen. Paske se li m jwenn. Se ou menm ki kreye tout bagay. Ou kreye bouboun. Bouboun nan kilòt la, se li menm ki konn kouvri, li ka kouvri tèt mwen tou. Sa pa pwoblèm, Jewova Dye. Ban m fòs. Dife nan mouda Anjin. Dife nan mouda Ana. Ban m fòs. Dife nan mouda moun sa. Tande, ti gason, ou wè ou menm, ou twò dousman. M regrèt se pitit gason m nan. M twò dousman, wi. E sa fè talè ou te sot tonbe. Ki ton? Hein? Ki ton? Sa w vle di pa la? Non, men ton m vle di w. Ton, si w ton. Epi e alò? Ton Woje, ton Remon. Konn sa k pase? Fèt atansyon m pa degaje chalè k sou mwen an. Epi gade! Fout! Sou kalòt! Depase la! Merde! Depase! Vagabon! Ou te fè m tonbe! Kisa m fè pou m di? Papa, bon bagay w ap kache m la wi. Non pitit gason mwen, tande, tande. Papa w. Bebe li te sot tonbe. Sa w ka pase pandan m ap monte mach eskalye a? Papa w ap pran pòz to li sot tonbe. Papa w, m pa konprann. Gade, ou konn sa k pase pitit gason m, pa okipe misye k ap fè w ri, tande. Li tonbe, li bay règ sann anba. M pa gen pwoblèm ak sa, paske papa m chèche lavi pou ou. Bon, pitit gason mwen, menm si. Li ap pran pòz mistik li. Bon, m pa gen pwoblèm, menm si se sa. M ap chèche lavi pou ou, ou konprann pitit gason mwen. E ke m pa vle pou gen anyen, e ke gon radiyès ki fèt cheri, pitit gason m nan. Gon radiyès ki fèt, m ap defrekans. E fèmen djòl ou, w ap fout pale a pitit gason mwen. Sanzave! Mwen m pa di Robinson si w te sot tonbe non mwen. E ke m ap pale avèk ou pitit gason mwen, tande. Paske papa w vrèman, m sot tonbe, m sot antre nan yon altèkasyon la a, m ap remèt moun nan pèsekisyon an gran jan ou menm pou trete. Se menm remèt m ap remèt li a. Ou tande? Ou mèt kwè nan papa w. Paske m fin fè w, m pa fè w la ak dlo disèl pou moun fè sa yo vle avè w. Sa k te rive w lan, mwen menm m ap fè sa rive moun nan pi rèd pase sa. Oke? Telefòn mwen tonbe wi. Kal, sa vle di si m pa t vin la pou m te chanje rad sou mwen. Erezman m pa t antre nan chanm mwen an. Se nan chanm bebe a m te ye pou m te met rad sou mwen. Si e pa sa m pa t ap janm wè kòman w ipokrit konsa. Fèmen bagay sa anndan kay la. Wè sa nan tèt mwen la? On pyès teyat m ap fè, ou konnen pa gen lòt moun la. Dife nan bouda nan fini kilè pa gen nan tèt ou. On pyès teyat m ap di w konsa lè w vini pou m ka fè on pyès teyat. Tande cheri. Tande bebe, ou pa bezwen gen pwoblèm, ou pa wè kilòt pou bay se kilòt ki nan tèt mwen. On pyès teyat m t ap fè wi. Fout ki nan menm m ap fè figi m. Tande cheri, on pyès teyat m t ap fè, la m wè kilòt la wi. W ap mete kilòt sa pita? Fò ta mete l pita wi cheri pou m ka wè kòman l ap ye sou ou. Donk on pyès teyat m t ap fè pou m ka gade. Non bebe, m bezwen konn kijan, si n ap fè yon teyat anndan, ou konnen m pa ka soti. M te renmen teyat anpil, donk si n ap fè ti teyat anndan, ou konprann cheri. Tande pitit mwen, poze w, rilaks. Sa w gen pitit gason? Mwen ap souke tèt ou pa wè si te priyè. Non. Sa w pase? Tout mari di w sot tonbe papa. Fò w ka di m sa k pase. Ou ap pran pòz mistik la. M gon espri sou mwen. Ou konprann? Fò m di w sa, m pa pran w pa pou kont li la. M gon espri sou mwen. M gon lòt fòs sou mwen. E sou sa w sa ou ta santi chalè. Se fòs papa w k ap travèse nan ou menm pou pwoblèm ponyèt sa a fò l rezoud. Ou mèt rale kreyon make. Oke? E ke pitit gason mwen, n'ayez pas peur, ou genyen 72 è de tan pou trete. Se mwen menm papa w ki di sa. Pa bezwen fache pou sa. Pran mwen avè m tande. Bebe, w ap fache pou granmesi. Poukisa w oblije ap fache la? Pran mwen avè m tande. Pran mwen avè m tande. Blag m ap fè, cheri. Blag m ap fè. Tout sa m ap di yo pa gen yo nan Bib la non. Sa pa genyen ladann non. Pran non avèm tande. Dife nan bouda la. Non bebe se kon. Fè pwa la pa met kouto nan vant ou. Tou pyès teyat e pa verite yap ye non pyès teyat yo pa verite non cheri tande ou pa bezwen fè sa bebe wi sa tande pa fè sa. Ou wè li? Ak ti rad sa. Menm, menm. Sa vle di Kal. Sa vle di Kal gade. Se jan w wè m di w la. Ok. Bon, asirans fèt. Ok, pitit gason m. Ou pa bezwen met tristès nan ou menm. Dakò? E sa, e sa, e sa, e sa, e sa, e sa, e sa. E ou fè twòp bri nan tèt pitit mwen. E sa, e sa. Ou fè twòp bri nan tèt pitit mwen, ti gason. Pa konvèti, pa konvèti, pa konvèti, pa konvèti. Dat nou nou konvèti, sa w jwenn ladan. Bondye renmen nou, konvèti. Pitit gason m, m pa di yon moun pa sèvi Bondye. Si nou pa konvèti, nou fè kare tonbe. N ap bay san. E pa ou menm non, ti chante yo te montre m. Gade jan w t ap fè m byen dous lè w t ap jwe avè m, t ap fè bon, t ap byen kajole m, kale epi se konsa pou w ap lage dife. Non, ou panse m ap vle pèdi w? Tankou lè n ap fè N ap fè teyat la wi, teyat la n ap fè. Men kilòt la, mete menm kote a. Mete menm kote a. E ou tè m ap fè bri la, m ap met rad sou mwen pou m ap rele kèk fòs la ki pou ede m konbat pase avanyè m sòti. M sòti. Sa k pase? Se pa w ap fè m di avanyè. Sa k pase bebe? Ou wè lè m te sòti a se kontwòl m t al mete. Kounye a m wè fò m tounen vin met rad sou mwen pou m met fòs sou mwen. Kounye a ou menm menm olye m twò kontan m wè w benyen tou met rad sou epi kounye a se dife nan bouda la. Non, tankou se yon sèn m ap prepare, tankou w ap prepare sèn nan bagay sa. Bebe, ou pa bezwen fache poutèt sa non. M ap prepare yon sèn. Nou pa gen anyen ladan ki serye non, cheri. Wè li? Wè kounye a, se konnen w pa konn kòman pou w priye. M pral montre w kòman pou w priye lè ki lè w wè ou gen pwoblèm. Pou w priye, pou w mande Bondye fòs ak kouraj. Se pa annik al lage kò nan lari epi mache fè grimas nan lari. Se pa sa k enpòtan. Vin al montre w, vini m al montre w konsilte ak Bondye. Oh, enben, bon, ou nan lari e pa grimas sa rele? Hein? Enben, ann ale non. Pa vin di m cheri! Pa vin di m cheri! Kounya w prepare, kounya son sèn w ap prepare? M p ap fè sa ankò, bebe. M p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò. Mwen vini, mwen fache, m chanje rad sou. Mwen vini non cheri. Ou pa bezwen fache konsa. M pa renmen lè w fache konsa. M p ap nan konba m prale. Ou wè sa w ap fè m ap swe. Ou fè m ap swe konsa wi. Ou fè kè m kase, ou ap fè m fè maladi sik wi. Se soti m te soti al gad sa k ap fè m fè a, kounya nan konba m prale. M vin anjandre, m vin met sou mwen. W ap soti? Nan konba m prale. Enben m ap ret la ap tann ou. Rete la. Ok, m soti avèk ou. Non, m ap ret la, m ap ret la, m ap ret la. Sa Jezi fè la mesye? Ke Jezi bezwen ki ta ka manje m vre mesye? Ala fini ka soni klòch la m ta konnen kounye a la fini. Epi pitit gason mwen. Nou fè kare tonbe nan bay. Pitit gason m tande ou konn sa k pase? Mwen menm k ap pale avè w lan la, se mwen menm ki. Gade, e wè ti gason gade. Ou fout pale vagabon ok. Misye bay pwoblèm. Èske tout lè m lotbò a, èske se konsa misye paniko bò isit? Ou bay twòp, ou fè twòp bri, ou fè twòp bri nan tèt pitit mwen an. Gade, pitit mwen an malad, ou fè twòp. Bon men tonton sa m fè w la tonton? Si m pa moun Ok pitit gason, moun konvèti. Papa w la, ou pa bezwen pè. M pa di yon moun pa konvèti nan jan misye ap pale a. Men mwen menm, tretman chemen lavi w, gade, ou wè ou menm, ou dezòd. Kòm kalo pase nou la nap grandi. Ok ok tonton. Alo. Deplase w al pale avèk. Non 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 telefòn map pale. Wi. Misye bay pwoblèm. Eh tonton lan te tonbe. Eh. Kale djòl ou. Nou nan telefòn wi tonton. Kale djòl ou. Li bay 100. Ale ale. Ale. Enben ok ton wè wè pou byen w m tap pale kounya la men map pale nan telefòn. Konvèti. Ou mèt konvèti pou w ka pa tonbe ankò. Ou te tonbe, merd. Ou te tonbe, ou tonbe deyò a. Men li tonbe. Bagay m pa di wi. Bondye renmen glwa l anpil. Bondye jalou. Kèt! Se glwa pou m ba li paske se yon chante m renmen. Shit. Ezayi desann bato a, Letènèl antre ladann, Li rele alelouya, dyab la di l pa ka antre, pa antre, pa antre, dyab la di l pa ka antre, pa antre, pa antre, dyab la di l pa ka antre. Jewova Dye, m konnen m pa t konsantre talè a lè m t ap priye a. M konnen m pa t gen ase fòs, men la m gen kwayans nan ou, Jewova. Petèt talè a m t ap di Jezi sèlman m pa di Jewova. W a eskize m pou sa, Jewova Dye. Ban m fòs, kouraj pou m lite kont movèzespri sa yo. Lite kont espri Angeline. Lite kont espri Ana. Fè Ana bliye wout lakay mwen. Fè Ana bliye si m te egziste. La fè l al nan bra pou l al manje krapo. Se krapo w konn abitye manje. Kisa w konn abitye manje? Se moun ou bezwen manje a. Kiyès ou ye? Jewova ban m fòs. Ban m kouraj. E kèlkeswa lè l ap rive la, fè m konnen dabò. Paske m p ap kite l kwaze avèk mwen ankò menm. Ban m kouraj, Jewova Dye. Jewova Papa, m priye w nan non Jezi, Pitit ou ki vivan pou tout tan. Amèn. Wi. Se kounya m santi m fè yon priyè. M santi Lesentespri antre nan mwen menm. E menm tonbe sa t bon ankò. Ou leve m. Premye fwa e pa ou k leve m. Bon bagay la, misye ap di m ou tonbe, ou bay sa. Ou konn fè manti? Pitit gason wi papa. Men kras la vre. Ou konn fè manti? Premye fwa pa t fin siye 100 yo nèt. Ou tonbe m tande w ap pran pòz mistik ou. M ap mete w alèz. Pa ban m kòb ankò. M ap mete w alèz. M pa vle ke pou tranble. Bon, m sot nan gwo lit. M mete w alèz. M pa konvèti, m ap tonbe. Ou fè twòp bri la. Piga mesye jaden anba w la pou mwen non. Non, non, se yon bagay m t ap pale a misye epi m fè yon move san. Ou konprann, ou wè move san an, m p ap ba w manti. Bon, ou mèt gade. Se move san m fè a, m bagay, men se pa misye k leve m, mwen leve. E pa san vre. M mete w alèz pitit gason m, sa pa ta egare w paske misye koz. Ebyen pitit gason m, papa w pa janm pè anyen. Radiyès ki mele ak tout pèmèsite sa, frekansite sa, mwen menm Kanski, papa w, m ap achte l. Ou tande? E misye ap vin aprann mwen pakèt bann tenten o wi modou sesi mwen menm se pou m jwenn modou modou pa mouri modou la lap viv e ou menm se pou trete se pou trete m gen garanti de sa. E kèlkeswa lè l vini an, m ap kanpe fas a fas avèk li pou m wè sa l ap fè m nan. Pou m wè sa l ap fè m nan.